Anfèt, Ayiti ta se yon peyi pyeje. Oubyen priz an otaj kanmenm, kèlke pa. Leta e kaptire, frè. Se pa yon kesyon de mwen menm jodi a, se mwen ki, se pi gwo temwen k la pou di l, pa gen pèsonn ki ka di l pase m pa janm anndan l. Leta e kaptire. Li kaptire pa yon kategori de moun ki konprann pa, pafwa ou pa menm kapab fè diferans ant moun yo e Leta. Sa vle di se yon gwo pwoblèm. Sa vle di ou. Donk se tout yon sistèm, se tout yon machin. Ki byen huilé, ke jodi a m chèche ap mete yon ti sik ladan l, men yo pa vle m lage sik la nan motè a, paske motè sa fò e kraze l kraze. Si n pa kraze motè a, alò, fòk motè a kraze. Si n pa kraze l, motè sa pou n rekòmanse, paske motè sa l ap mennen peyi a nan katchouboumbe. Paske se pa posib pou 4, 5 moun, oke, monopolize de resous ki ta disponib pou 10, 12 milyon moun. Prezidan, se yon gwo deklarasyon w fè la wi. Men se, li pa posib pou 4, 5 moun monopolize resous ki pou 11, 12 milyon moun. Se yon gwo deklarasyon wi, prezidan. Ah, men se si. Alò, pa tande. Alò, alò, pa.